Wè lè w wè m, fwote bouch ou atè sou konm poul. Fè kòmsi w pa janm nan pale ansanm avè m. Paske m pa yon enpav. Wè pou moun m renmen, prè pou fè fas kare a Lisifè. Lisifè, pa Lisifè madanm nan. E pa yon menas, se jis yon avètisman. Nenpòt sa l ye. Ah ah, a w ap fè m menas? Yon avètisman. Ah ah. Non, e si m te jwenn mwen kanpe la, m te ka fè sa. Sa w ap fè nan la? M t ap medite. Se youn ki gen je ki wè, wa ki pa konnen. Wa ki kite pi bòs. Mesye, gad yon peyi mesye, toutan pwoblèm, pwoblèm nan peyi a wi. Antoulèka, pwoblèm pa pwoblèm mwen menm m ap fè kòb mwen menm. Ay gangan m ye, m pa nan jwèt a moun menm. On moun ou mal kanpe m manje w. Ou byen vini, m geri w. Ou mal kanpe tou m detwi w. Pa gen pwoblèm mwen. E la pou m ta jwenn ou. Pa demache m mache non. Kòman w ye la? Oh, m anfòm wi. M pa wè w menm non cheri. E pa menm kwen koze. Konnen bezwen k mete m deyò. Ah, m konn sa wi. Se sèl kote depi w frape pitit mwen w ap jwenn solisyon. Ah. Ou konprann? Pa gen lòt, pa gen lòt anperè. Ban m al, ban m al, m al pran ti chèz pou nou. Ok. Pitit mwen gen pwoblèm pou ou. Ah wi. Ou pa janm fini toujou? M poko fini cheri, m tèlman kontan pou mwen. M pa santi m byen menm non. Oh, ou pa santi w byen cheri, sa k pase, sa k ap fè w mal menm? Yon chay dèyè tèt mwen, m pa santi m byen ditou. Bon, epi w kite l dèyè tèt ou cheri, ou pa depoze l atè menm. Kounya w ap pale bagay serye ansanm avè w kounya jwe w ap jwe. Non, oh cheri, se jodi a li. E pa l ta nou ala. E piga chalè a tou cheri, se Non, pa chalè a non. Men se pa chalè a sa k pase cheri. Tout talè a ou byen pwòp. Ah, kay tansyon. Tansyon, non, pa tansyon k ap fè m sa. E mwen konn sa w te ye cheri. Bon, tout sa m di w e pa sa. Santi m byen menm non menm. M ap takle w la jiskaske jouk nan zo. Menm sa t ap chita pou l pran. Ay devan lanmou moun pa jwe a santiman. Oh pitit mwen, a w ap pale pou kont ou. Ah, ou konnen. Jan mwen ye a la, jan mwen ye a, ou genlè gen anpil pwoblèm wi. Mèsi, ah pwoblèm yo anpil, pwoblèm, pwoblèm yo miltip. Manti. Pale avè m, pale avè m pitit mwen. Monchè, se yon ti jenn bray. Ti jenn bray k ap ban m pwoblèm. Goute, goute, goute pitit mwen. Non, ou konnen, lestomak la pa twò bon. E vre, e vre, m bliye, m bliye, m bliye. Wi. Men pitit mwen, pale a papa non. Esplike papa pwoblèm ou non. Ti jenn bray la k ap ban m pwoblèm. Ti jenn bray, ti jenn bray. Wi. Misye kòmanse ban m dèzabitid, ou konnen. Lè de jenn sou katye ap leve. Ti abitid, ti abitid, epi vin gen lanmou. Ok, ok. Se rete m rete, men m gen yon zanmi m. Manzè di m konsa li pral marye. Men m pa konn ak kiyès. Ok. Epi tou, nan layè, m ansanm avèk jenn bray lan. Ok, ok. Vwala menm. Epi tou m di a demen m gon maryaj m prale. Gon zanmi m, fòk m ale. Ok. Epi tou, lè m rive kiyès m jwenn k ap marye? Se jenn bray. Misye? Woy, sa pa ka fèt. Non, sa pa ka fèt. M p ap ba w manti, m ap detounen sa. Ou konnen mwen k papa. Sa twò piti. Misye k fò sa. Bagay la domine m. Mesye oh. Jenn gason de nos jours, mesye, ou pa ka fè yo konfyans non. Non. Misye k fò sa. A jèn nonm, gen nenpòt 8 an. Mèt di, m pa ka di 8 an amitye ankò. Paske pou fason l ye, mèt di l antre lakay mwen jan l vle, m al lakay li jan m vle, w a di e de moun. Mèt di, m pa wè ki sa k ta di ke nou pa ansanm. Bon, pitit mwen, ou wè la, m p ap ba w manti cheri, ou frape bon pòt la la. M p ap ba w manti. Ou wè jodi a la, Jodi a la se jou w. Se jou pou m pran ti repo m, ti jou pou m relax mwen. Ok, ok. M p ap ba w manti, pandan semèn ou mèt tounen lache m, w ap jwenn rezilta. Ebyen cheri, sa n ap fè kounya la, m gen pou m al nan makèt la la, m al achte yon bagay. M ap tou pase kot miss lan, m esplike l sa. Epi se l ap vin kontwole tansyon an pou ou pou fè sa. Ebyen ok. Ebyen ok cheri, tan sa, tan sa mwen m ti repoze pou al repoze m. M ap fè yon ti chita. Ebyen ok. Wè nou menm pa bò isi, se sèvis nou bay. Wè, nou pa manje. Men m p ap ba w manti, kanta pou bwè san, nou bwè anpil san. Afè bagay wè moun ap di sa ap dat nan lari a, wè nou menm depi se lè w vini w ap jwenn solisyon. Men nou pa nan kaka a moun. Pitit mwen, poze w, w ap jwenn solisyon. Papa w ap ba w solisyon, tande. Sa w vle, sa w vle a misye? W ap tiye misye oubyen w ap fè misye vin jwenn ou? Non, l ap vin jwenn mwen. L ap vin jwenn ou? M p ap fè mal. Trap de, trap de cheri. L ap vin jwenn mwen. Trap de pitit mwen. W ap wè la ou frape bon pòt la. Frape bon pòt la cheri. A kon sa, sa k fè la. Wè mwen menm. Lè w di pito mize nan wout ou kot bon komisyon. Wè mwen m p ap ba w manti. M se sèl gangan. Wè la, menm moun aletranje ap rele m pou m travay. M pa bezwen di w. A wi, bon bagay. Byen frape. Ou konprann? M p ap ba w manti. Wè menm senatè, menm depite lontan, depi wè yo pral nan eleksyon, e la yo frape. M ba yo sèvis. Sò nan ya yo fin bon la, yo vin kote m la, yo kale m kòb mwen. Se ou, wè la m p ap ba w manti cheri. Wè la, sèvis ou asire. Tcheke m. Demen si Dye vle m pa konnen pandan semèn nan, lè w gen tan, rive jwenn mwen, w ap jwenn mwen epi mwen menm m ap ba w sèvis. Oh, demen maten depi w ap la. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm bebe. Enben, ok, n pa rete nou konnen. Pa gad dèyè non. Non. Pa gad dèyè non cheri. Non. Anben ok cheri. N a pale, tande. Bondye gad lavi mesye. Bonswa, kòman m ka ede w? Kòman w ka ede m? Kè w ap tann? W ap tann mesye Chikende? Wi, m ap tann mari m. Oh, enben Chikende pa fè nouvèl nan zòn nan? Kòman Chikende pa fè nouvèl? Enben Chikende pa konn kiyès ki nan men l lan? Li konnen kiyès ki nan men l. Li pa konnen? Li konnen. Bon, Chikende kite w ap sikile nan sektè a pou kò w. Eskize m, m pa t konn si e te yon kote l te mete m pou m te kache. Oh. E mari m te marye avè l, e pa mari l te mare m. E pa mari l te mare w, se vre, men Chikende konn kiyès li gen nan men l. Bon, zanmi m ye pou ou, kòman m ka ede w menm? Ou pa zanmi m, men m pa ka, m pa ka sot lakay ou pou kò w. Kot Chikende? Yon bagay w anvi di m? Kot Chikende? L achte kredi nan men m. Li pa achte kredi nan men m, pa Li pa enpav menm jan avè w. Non, dosye sa fò m lage l nan men Chikende. M konnen li gen travay li pou l fè. Dosye sa fò m lage l nan men Chikende. Kòman w fè pran lari pou kò w? E ba w sonje e kote l ye. Oh, men, ou te vle pou m te ret menm jan? Ou bon, ou menm, ou menm apre tout tan sa w fè nan zòn nan la, ou marye, pou mwen menm, m pa ta fè w ti inovasyon, yon ti rad. Ah, ki diferans ki genyen? Kiyès k ap kenbe m nan? An pasan, gen manje la sa? Se fason w pwòp, wi. Ah, bon, kisa w vle m reponn? Zanmi, ou p ap kite? Ban m di w yon ti bagay, wi. Ti jodi. Wè lè w wè m, fwote bouch la sou konn poul. Fè kòmsi w pa janm nan pale ansanm avè m. Paske m pa yon enpav menm jan m pa gen anyen a fè. Ou wè kounye a m gen okipasyon pou m fè paske m s on madanm. Ok? Enpav sa se w ap chita bò lari a fè tripotay lang long. Ki gade Paola, Paola lavèt zòn. Gade Paola, gade gade Paola k ap ranse avè m mesye. Epi epi li pran pòz l ap joure m. Li panse m wont wi. M konn wont men sa m regle. Bon mwen menm sa m ap regle nan zòn nan Paola konnen yo. Pou Paola panse m te ka wont men m pral fè kòb mwen sou tèt li. Paske m pral di Chikende. M pral fè Chikende peye m. M pral ba l de seri de manti. M pral ba l de seri de gwo manti sou bay. Bon. Bon m pa pale. Paske m gen de seri de manti m pral fè sou bay ki poko menm ekri nan lajistis menm. Ben blan, kot manman? Wap ban mwen manman blan. Manman wi. Ay pa anperè Sidji. Manman toujou ret anba. Manman pa janm pase wè m non. Di manman pase wè m bezwen l wi. Pase, pase, pa gen yon travay li te ban m fè pou li. M pa janm wè l pou l ban m rezilta de travay la. Anben ok blan. Pa gen pwoblèm non pitanm. Anben ok, ale vit pitanm. Anperè Sidji. Anperè wa ou pase sou pitit gason la, ou wè pitit gason. M pa fin wè kiyès non. Ou pa konn m? Non, ou pa di m ki moun ou ye, pitit kiyès ou ye? An pitit Andremèn, Andremèn. Ah, Andremèn, Andremèn, oh! Oh, grann ou, grann ou, grann ou e bon moun, wi. Oh, bon moun, bon moun, ti bagay. Bon moun, bon moun, grann ou. Bon ti bagay. Men yo di m yon bagay de grann ou, men konn se wi. Yo di m grann ou se ansyen lougawou. Mwen, ou moun di mon père, mwen, ou k ap fè bagay la, la. Non, non, mwen, m te stope grann ou. An vire an jwèt konsa. Ou manke anpil, wi, bagay. Ah, monchè, sa moun bezwen konn. Non. Moun wè m manje se moun ki pa fè respè yo. Moun k ap fouye men nan bagay moun, moun k ap vòlè bagay moun. Depi se sa w ap fè, m ap manje w. Ou pa konn Paola? Paola, Paola, m pa ka pale gran bagay sa, antanke gran antite. Mwen kiyès, mwen kiyès? Antanke gran antite. Mwen kiyès, mwen kiyès, mwen kiyès? Ban m desann, m pa avè w. Paola lave zòn. Vwala. Pitit fi pa m nan, ki toujou ban m kliyan. Ah, monchè, l ap jwenn sèvis nan men m. Ou wè la m p ap ba w manti. Ou wè misye? Misye ap jwenn.